Gen yon bagay m pral mande w ki pral fè anpil moun ap tann pou m mande w. Pandan ane 2025 lan nou pral fèmen, nou pral fèmen ane a avèk lanmou, avèk respè. Samuella, sa rive w deja ou gen yon crush nan kominote ayisyèn nan, menm si se ta pa mwen menm, menm si se mwen menm ki crush ou ba, ou ka di, ou ka di non crush la. Kiyès ki crush ou? Ou konnen mwen gen yon crush nan kominote a, mwen pa kapab di l wi. Si m ap di a, mesye a k ap montre jan mwen crush sou li, li k ap tire dwèt li, fè yon ti demale sou mwen, poutan se yon bagay ke m pa renmen. Samuella, ki gason nan kominote ayisyèn nan kòmsi yon tiktokè ou renmen, ou apresye bagay? 3 tiktokè ou renmen. Oh! M pa vle di l wi. Sinon, tiktokè a k ap santi les mains hautes, les bras hauts. Èske misye ap pale avè w kounya? Kiyès ki? Tiktokè ou renmen an. Bon, nou pa pale wi, jis ke mwen crush li. Li pa mwen menm. Hey! Oh. Men èske toi et moi on parle? Toi et moi nou pa pale? Men, nous parlons à présent. Nous parlons maintenant, nous parlons, nous parlons maintenant, nous parlons. Mais nous parlons maintenant, nous parlons. Ou vle pale de telefòn? Ou pa gen nimewo? C'est pas au téléphone, mais nous parlons maintenant. Mais ça, c'est pas, c'est juste, on parle seulement, sinon rien. Samuella, est-ce que tu as un garçon dans notre communauté que tu apprécies beaucoup? Tout est dans la main de Dieu. Ouais, Samuella, tu sais, tu es la plus belle femme que je parle avec. Tu viens d'Afrique et je trouve que tu représentes la beauté africaine dans notre communauté. Merci. J'adore ta façon de sourire. Merci. J'adore ton regard, ton doux regard. Merci. J'aime ton afro. Merci. Donc tu aimes tout sur moi en gros. Je vais juste te laisser, je vais te dire bonne soirée, Samuella. Ok, merci beaucoup. C'était un plaisir, trésor, et bonne année. Le plaisir partagé. Bonne année aussi à toi. Je me sens très fier de partager l'écran avec toi durant ma toute dernière live durant l'année 2025. Yeah. Et ça me fait un grand plaisir. J'espère que nous serons connectés ensemble durant l'année 2026. Et je serai très fier de te parler, ok? Moi aussi, pareil. Bonne soirée, mon amour. À la prochaine. Bonne soirée. Bye, baby.